Paske nou sonje lè m fenk prezidan an 2017, anpil pawòl t ap pale e nou te di, prezidan poukisa ou pa pale avè nou? Men fò m di nou sa, lè w fenk monte kòm prezidan, gen anpil bagay fò w konprann yo anvan w vin kòmanse pale. Jodi a pwoblèm Pelig la, jan nou sonje m te di l Maryon an, gen 103 milyon dola k sot depanse Pelig, e poutan rezilta nou t ap tann nan nou pa jwenn li. Jodi a m di moun, men 103 milyon dola a, se sou non nou kòb sa a yo kolekte l aletranje, li vin depanse nan peyi a sou non nou. E poutan travay ki fèt la, nou pa satisfè de li, sa vle di Pelig pa ka ban nou 54 megawat pou satisfè depatman an. M pwofite okazyon an pou m di nou ke Sen Rafayèl nou wè m pral la se yon santral elektrik ke n ap mete an bout liy, sa vle di pou n koupe tout zòn anba a, sa vle di nou vle pale de Sèkakavaral, Sen Rafayèl, Sen Michèl de Latalay, Mamlad, Piyon, Mòbè Kwochi, Laviktwa avèk Rankit pou n retire yo sou Pelig. Sa vle di n ap retire chaj sou Pelig ki pou pèmèt pou n rann chaj Pelig la vin pi piti, n ap enstale 7,2 megawat Sen Rafayèl la. M vle pwofite okazyon an tou pou m di nou, jodi a, travay ki fèt Pelig la, mwen menm pèsonèlman, jan nou wè m te pran responsablite m di l Maryon an, nou sipoze konprann ke travay sa a, rezilta ke n ap tann nan, li p ap ban nou l. Se sa k fè aktyèlman n ap pale avèk yon konpayi ki li menm, li pwodui elektrisite avèk solèy. Paske jan nou wè m te di l Maryon sou lak yo jodi a, pa egzanp lak Pelig pou kont li, li ka sipòte 200 megawat solè pou kont li. E poutan lak la rete vid, li pa gen menm on wat solè sou li. Nou ap travay pou ke nou fè konpayi sa a vini pou n wè kouman sou lak la, kòman nou kapab marye sistèm solè sa n ap pale a avèk travay ki fèt sou Pelig la. Paske 103 milyon dola depanse, m ban nou garanti, si nou konte sou 103 milyon sa dola sa k depanse a, m gen dwa tann m ale m tann 5, 6 zan Laskawobas pa janm gen kouran. Se pa manti nou la pou n vin ban nou, fò nou ban nou verite a jan l ye a, sèke n pral travay pou antrepriz sa nou jwenn nan. Bondye k fè nou jwenn li sou wout nou, pou nou antrepriz solè sa, kouman rapidman nou ka marye sa l pwodui a avèk Pelig pou n alimante, sa vle di rès komin Pelig te konn alimante yo, paske nou pran 8 komin, jan m di nou, avèk santral m ap enstale Sen Rafayèl la, nou pran 8 komin, rès komin. Men sa m vle di nou, m mande nou kalm nou, m mande nou serenite nou, paske fò n pa bliye kote nou voye m nan, bagay la pa fasil. Pwomèt se Bon, sa fè m pa sonje pou konbyen fwa m pase nan seksyon kominal la. Nou sonje premye fwa sa m te di nou, la a se yon kote m te konn vini, m potko kandida, nou sonje sa? Nou sonje ti teren foutbòl, lè m te vin fè travay gratis pou nou la a, epi jèn yo te mande pou m te fè ti teren an pou yo avan m ale a? Nou sonje sa? Gen anpil moun ki konprann se pandan m prezidan la a, gen de kote nan peyi a m konn ye, pa vre? M te vini a ekipman m la a, paske tout moun jan m toujou di l nou konnen ke m se yon antreprenè men ki gen anpil sansiblite sosyal, m te pran gredè mwen, M te pran bouldozè m vin nan zòn sa a. Moun yo te gen pwoblèm, m te vin ba yo kout men. Apre m te fè prèske 2 semèn travay, lè m prale, jèn yo te mande teren foutbòl la. M sonje sa tankou jodi a. E se pou sa lè m wè kazèk la, monchè, retire mask la pou lemonn antye wè w pou kouraj ou. Pou kouraj ou. Paske peyi a se moun sa yo l bezwen. De nèg ki kwè nan on manda ke on pèp ba li, li konnen manda l pa la se pou li l ye, men se pou moun yo. Monchè felisitasyon, paske jodi a ou mennen peyi a nan seksyon kominal. Mwen la, prezidan peyi a, minis travo piblik la la, minis enteryè a, m mande pou n retire mask la pou moun yo wè nou. Leta ki vin la, minis agrikilti a, sa vle di on pati nan gouvènman vin la nan seksyon kominal, bagay sa yo pa t konn fèt lontan. Lontan, prezidan, minis, premye minis, gwo chèf, se nan palè sa yo te nan Pòtoprens. Epi pou y al kay gran nèg pou yo bwè gwo diven, pale gwo franse. Nou menm, gwo zòtèy yo, tèt kana yo, les oubliés de la République, yo bliye nou si n egziste. Paske nou nèke fin vote, depi nou fin bay pouvwa a, sa w tande a, yo kouri avè l. Y al avè l, yo pa tounen ak li. Jodi a, mwen menm mwen di nou sa. Desizyon nou pran, nou te pran yon moun ki sanble ak nou. Yon moun ki sot nan mitan nou. On moun mwen di nou, si m te desann nan mitan nou, yo pa t ap menm ka wè si se mwen. Paske nou tèlman sanble. Nou mete m prezidan. Nou te di nou, nou pa t mete m prezidan pou m al goumen ak pèsonn. Nèg yo fè m janbe dife, m janbe dlo, m kraze mi. M janbe mòn. M pa janm goumen avè yo. Tout wòch yo voye sou mwen, m sanble yo. Paske nou pa t voye m, nou pa t voye m voye wòch sou yo. Men nou te voye m goumen ak fènwa, lamizè, soudevlopman. Nou te voye m goumen ak ensekirite. Se batay sa nou te voye m mennen. Nou te voye m goumen ak fènwa. Se pou sa m te konnen yon jou, kon jodi a, moun nan seksyon kominal sa yo t ap gen limyè menm jan avèk moun Ench, moun Pòtoprens, moun Kap Ayisyen, moun k ap viv nan tout lòt gwo vil peyi a ki gen kouran. Nou menm ki nan seksyon kominal la jodi a, se jistis mwen fè nou. Nou menm, nou gen dwa gen kouran pou n gen frijidè lakay nou, pou n gen televizyon, pou n gen tout afè nou tou. Ayiti nou reve a se konsa pou n konstwi l. Nou pa ka konstwi Ayiti, Ayiti nou reve a, pou gon kategori moun nan peyi a nou bliye, pou gon kategori moun nan peyi a ke nou inyore, depi se konsa nou konprann nou ka konstwi Ayiti a. Se jan w tande a, granmoun yo di, lè w fè bezwen an dèyè lakay ou, se ou k pran, ou k pran kisa? Enben sa vle di lè moun sa yo ba w pouvwa, ki kanpe devan m nan lè w chèf ou pa la pou w al pran pouvwa a pou w al kouri separe l ak de twa grenn nèg ki konprann se yo k Ayiti a. Jodi a m vle di yo devan la face du monde men moun k Ayiti yo, yo menm ce sont des privilégiés, ce sont des gardiens, ce sont des maîtres du système. Sistèm sa m kraze l, li pa egziste ankò. E m kraze l nan non moun sa yo k kanpe devan m nan la. Se nan non yo m kraze l, paske se yon sistèm apatrid, se yon sistèm kote moun konnen gen moun ki plis pase moun, se yon sistèm kote gen yon gwoup moun ki panse swa ak lajan yo, ak koulè yo, ak relasyon yo, se yo k moun nan peyi a. Jodi a m di yo sa, nou tout se moun, ke w wouj, ke w nwa, ke w rich, ke w pòv, ke w nèg anwo, ke w nèg anba, nou tout se Ayisyen. Santral elektrik la, 7,2 megawat, mwen wè teknisyen yo, yo tèt anba la ap travay paske pou yo, yo konnen m pa t ap vini, dayè m te di yo sa. M di yo sa, m te pale ak nou, se yon randevou nou te pran. Jodi a, m pa t gen chwa, se la pou m te ye. M te pran randevou ak nou, mwen vini. Mesye ap travay, m ap tou anonse nou. Alò m pa konn ki bò sekirite ap mete m dòmi. Dayè premyè dam nan m tou di l sa, voye chèche bagay pou mwen paske m ap dòmi nan zòn nan. M pa konn ki bò. M pa konn ki bò y ap mete m dòmi paske nou konn kilè m prale? Lè santral la derape. sa nou te vote m. Moun ki pa gen vwa yo, moun yo konsidere k pa moun yo. Se pou sa nou te ban m gwosè pouvwa sa a pou m defann nou. Nou te ban m pouvwa pou m vin sèvi nou. Nou pa t ban m pouvwa pou m vin sèvi tèt mwen, pou m sèvi zanmi m, pou m sèvi fanmi m, pou m sèvi kan politik mwen. Nou te ban m pouvwa pou m sèvi nou. Se pou sa, lè nou wè m kòmanse, nou wè se de kazèk la m pale, paske m renmen sa, m renmen moun ki gen kouraj, m renmen nèg ki solid. Misye se yon nèg ki gen, m pa vle di non vwa sa misye genyen an. Men, sa moun sa yo, se yo peyi a bezwen. Moun ki gen kouraj, ki gen kapasite pou defann moun ki vote yo. Se moun sa yo peyi a bezwen. Se pou sa jodi a, mwen di chak kazèk k ap tande m nan 572 seksyon kominal peyi a, dizon 571 lòt seksyon kominal yo, menm jan ak kazèk sa k kanpe la. Tout majistra k ap tande m la, tout delege de vil, tout kazèk, An nou met tèt nou ansanm. An nou met tèt nou ansanm, nou pa bezwen konn nan ki pati politik nou soti, paske jodi a peyi a bouke, se mwen k ka di nou l, paske se mwen k kote m ye a, se mwen k dans le royaume de Lucifer, se mwen k nan boukan dife a, se mwen k ka di nou.